Kanpe, kanpe la, kanpe la, e kanpe yo di kanpe la, kanpe la. Yo man, gon nouvèl ki sot vin jwenn mwen la wi man. Ki nouvèl li ye la chèf la? M te konnen Orlin gon sè, te gon bagay ki te vin pase nan fanmi an, yo pa t pale ankò. Kounya m tande man, yo rekonsilye yo nan pale ankò man. Ebyen si se sa w tande kounya chèf la sa n ap fè? Men n ap bwote manzè man, n ap bwote manzè pou misye ka bwote tèt li man. Paske misye se yon nèg ki sansib pou fanmi l, e sèl mwayen sa n ka itilize pou n jwenn misye pi byen. Sa vle di w vle di kounya la nou pral kidnape sè a? N ap leve sè a man, pou n ka jwenn misye. Paske misye sansib pou fanmi l anpil. Pito w fè misye tout bagay ou pa manyen fanmi l. Sa e pwen fèb misye man. Ebyen e sa l ye wi chèf la, m konprann sa w di a, e sa vle di n ap pran nèg yo youn apre lòt, n ap fin pran sè misye a pou n ka fè misye vin jwenn nou. N ap fin leve sè misye a epi m rele misye nan telefòn epi m di misye sè l la nan men m pou l ka fout tèt li vini. E sèl mwayen sa n ka jwenn misye fasil, jan m di w la wi. Ebyen e sa e n ap fin jere misye a tout patnè l la apre sa pou n ka jere kè yo tou li menm. Gade li menm sa se yon bagay izi izi n ap fè, n ap fè sa li menm. Se bagay ki pi fasil k ap gen pou l fèt. Chèf la, ebyen m te gen sa pou m te di w tou wi chèf la, antouka de ti lidi m te rankontre yo m pa fin twò renmen sans yo non. Men n ap swiv, n ap swiv lezi yo pou n konnen kisa yo gen nan djakout yo, paske w konnen pa gen moun ki ka bon moun. Ben ok chèf la, pa gen chalè, ou konnen tout sa w di mwen enben yo m ap swiv. Men pa chalè, men enben ann vire non. Ebyen ann fè l non. Alden vini m pale w. Kòman w ye freo? M anfòm wi. Se pa dat m kanpe m ap siveye w la non. Ou kanpe w ap siveye m? W ap travay nan dcpj kounye a ou kanpe w ap siveye m? Enben tout di m non men. Kòm ou pa t ka ede m kounye a w ap fè antèn sou mwen. Kounye a w bezwen fè moun fè tèt mwen. Dayè ou gentan konnen kijan bagay yo ye nan moman. E pa dat ou kanpe w ap siveye m. Poukisa w ap siveye m nan? Se la m panse m ka jwenn ou. E lè w panse w ka jwenn mwen? Ou mèt di m sa w ap di m nan klè e menn pou m konn kisa pou m fè la e menn. M deside pou m ede w wi. Ou deside pou w ede m aay. Talè, sou trip ou ye oubyen bagay serye ou vin pale la menn? Kòman, e granmoun ki non m wi, kòman. Granmoun ki non w, e kounya w granmoun menn? Wap sa vle di e kounya w konnen w granmoun? Wap vin fè m griyen dan m la menn. Bagay serye w vin pale la, kounya w bezwen m, ou bezwen ban m èd ou menn. Ou wè nan moman sa w vin ban m èd ou a la, l pap bon menm pase m pa bezwen l ankò ditou ditou. Kòman w pa bezwen l lan? M pa bezwen l e sa m di w, m pa bezwen l. An m deside jwenn ou kay zanmi pou m mete w bagay sa ou di ou pa bezwen èd mwen ankò. Sa vle di ou wè pwoblèm nan? Pwoblèm nan se bò kote w li ye. Sa vle di e bò kote w menm ou pa vle m rete. ou jwenn yon kay zanmi pou mete m. Pou kisa w pran m menm? W ap alèz wi. M ap alèz nan kisa? Nan kisa m ap alèz la? M pa pral kay moun. M te gentan mande w èd ou pou m t al lakay ou pa t vle. Ou konn sa k pi rèd la ankò? Pou sa m te bezwen èd ou a, li gentan twò ta kounya la. Paske madanm mwen mouri akoz de ou. Akoz de mwen menm? Wi, akoz de ou l mouri. Kòman akoz de mwen menm nan? Akoz de ou l mouri, paske lè m t al lakay ou, lè m t al, m te fè w vin kote m t al avè w la, m te mande w èd la ou pa t ban mwen l. Epi annapre, on jou apre, epi nèg yo vin antre lakay mwen, yo fè tèt madanm mwen. Ou tande sa m di w la? Sa vle di kounya m pa bezwen ankenn kote pou m rete. Kote solèy la kouche a mwen m tou ret la paske kounya e lari map fè. M pa bezwen èd ou a ankò ditou. A vle di ou dakò pou w dòmi nan lari a? Wi m mèt dòmi nan lari a. Ban m di w, a pa depi maten ou kontrarye, ou fache, ou vin lakay la ou pa menm rete menm. Ou gentan kouri vin chita la, sa w genyen menm? Monchè men wè, malgre jan w wè bagay yo ye la men, bagay yo rèd, bagay yo fòkè nan men moun. Gon lòt moun men non, on dam kale pou l met plis pwoblèm sou pwoblèm mwen la men. Bagay la pa fè byen, fè m byen ditou menm. Sa l fè w menm? Monchè, li te ban m jere yon misyon pou li. Men m kwè w ka jere misyon. Li te ban m jere yon misyon pou li, li te ban m mwatye nan kòb la, li di m l ap ban m rès la aprè misyon an. M gentan met tout bagay, tout bagay gentan kraze nèt, m gentan jere misyon an a mèvèy. Epi manzè menn ap woule m nan farin menn, ap di m o wi pou m touche lajan jan m kapab. Yo a, m kraze tèt manzè papa. Kisa? Wi, m kraze tèt manzè pou lòd menn. Poutèt kòb li a? O, manzè, o. Manzè vrèman al jere yon misyon pou li, yon fanm ki mete l nan pwoblèm a mari l, yon bagay konsa. M pa ka konprann istwa bouzen an. Kounye a menn manzè vini l ap di m bagay o wi pou m pran kòb jan m kapab. Manzè pa respekte blòdè menm mwen, bagay la domine m je. Se sak fè depi maten w leve ou 40 konsa? Ah, m pa santi m renmen menm non je. Sa pote w ale? Kounye a la, mwen deside pou m mete w ka yon zanmi pou. Kòman sa w vin di m la menn? Ka yon zanmi w? Nan ki kay zanmi w m te ye? Bon, ou sè m pa ka lakay ou kounye a w pral pran m pou w mete m kay zanmi w? Yo, m pa bezwen sa menn. M pa bezwen l ankò, dayè m gentan di w sa. Pou sa m te bezwen l lan, e pou plis madanm mwen m t ap enkyete, kounye a l pa la ankò. Ou konprann sa m di w la? M reziye m pou m viv, jan bagay la vini kounye a m ap pran l. M di w sa deja, kote solèy la kouche a l bare m la, m tou dòmi la. M pa bezwen èd ou ankò, epi wè, m te gentan di w sa deja, men w pa vle koute l. M pa bezwen w, m pa bezwen w konnen m kòm frè w ankò menn. Ou mèt sispann pote èd ou ban mwen, m pa bezwen w ankò. Non sèlman m t al mande w pou m al ret lakay ou, ou pa t vle, w ap vin ofri m lajan. Kounye a w ap vin mande m pou m al ret kay zanmi w. Pou kisa w pran m menm menm? Pran plezi l fè moun touye moun menn. Hein. Nan mannigèt bouzen yo fè moun touye moun bagay kounye a ap vin di m ou touche kòb jan m kapab. Sa vle di la, pou m byen konprann, ou tiye moun, li te ba w tiye a ou tiye l ankò. Èvè jan mwen. Pa nan kaka w menm. Menm. Bon ou gen kran konsa epi ou kite nèg yo ap jwe avè nou konsa menm. Oh! M kite nèg ap jwe avè nou. E pa jwe kite yap jwe avè nou la? Pou jan map ravaje bò sa la, hein, nenpòt moun ki an kontak avèk nèg sa yo de prè ou de lwen depi m kwaze avè yo m elimine yo. Jan w wè. Men ou pa janm ka rive sou yo. Men m pral di w yon bagay Jerry, jan w wè m oblije kite baz mwen m al viv nan lòt kay. Ebyen konsa nèg yo tou pa ka ret lakay yo, yo gentan konnen nenpòt depi kote yo ye a nou konnen yo la la vin pran yo wi. Oh! Tout nèg ki gen kran pa oblije fò al touye tèt ou pou sa non. Ou gen kran pou afwonte lanmò, men ou pa gen kran pou al touye tèt ou pou sa non. Ou panse valè zòn ki gen bandi k ap dirije yo, poukisa bandi a ret nan zòn pa l la sèlman? Li pa pran tout peyi a nèt. Pè lanmò. Mwen renmen fè jan papa, depi m kwaze avèk moun pa yo, e wè depi m ta kwaze avè nèg yo, fò yo gen bon bagay sou yo. Sinon w ap vole yo. E pa ti pwen an goud non, e pa ti pwen goud. Pwen dola. A vle di se lakay mwen pou rete menm? Ou bezwen pou m nan mawon? Sa m ye pou ou? Nan kisa w pral nan mawon an? A vle di w nan zak malonèt ou bezwen pou m nan mawon? An, kote kay ou ye la ou panse nèg sa yo konn blòk sa? Yo pral janm al ladann? Nèg sa yo enben m o. Epi m pa t ap antre lakay ou lajounen. E chimè wi yo di w? Wi m gentan konnen m sible m pa t ap antre lakay ou lajounen. M t ap antre lakay ou nan lè l pi ta apre sa m t ap sòti bonè. O o! Antouka tou m pa bezwen sa ankò, m pa nan pil pale sa yo ansanm avè w, ou te gentan pa t ka ban m èd ou m pa bezwen l ankò. Epi m di w sa, Fè kòmsi w pa konnen m kòm frè w sou tè a ankò. Lè w wè m nan yon wout, fè nan yon lòt bò. M tande w te vin siveye m. Ou fèk kare siveye m tande. Epi w wè si w kontinye siveye m pou w ap vin fè moun panse yo ka fè yon bagay mal sou kont mwen, li p ap bon pou mwen avè w non. Enben pou ou l ap pi mal. Pou mwen l ap mal menm. Enben lè w mouri nan lari a, m ap fè kòmsi m ba w menm wi. Li te gentan mal pou mwen kounye a w ap vin di pou mwen l ap pi mal. Pou ou l ap pi mal. An jan l ye la l pa mal pou mwen toujou la. A vle di e lakay mwen pou w te rete? Yo fè wout ou tande. Enben. Wi, m ap met dòmi nan je yo youn aprè lòt. Dayè m p ap mouri pou moun mwen menm. E m pap mouri, m pap kouri. Byen, ann ale non, depi maten m wè ou nève, m te kite yon bagay lakay la pou ou. Ou te kite yon bagay lakay la manje? Tankou kisa? Tankou manje, cheri, manje m fè. Ou fè sòs wi, pa vre? Wi, m fè sòs wi. Ebyen, m pa bezwen konn si se diri, si se mayi, oubyen pitimi, ann al ban m goute nan sòs la. Ann al goute nan sòs la. Ebyen, ok, cheri. Ann al non, beb. Wouyy! Beat Battle. Yeah. It's Kerry nigga. May, the master. Wè la menn, m sot konfime a 2 je m menn ke Holden retounen nan Panasèl la menn. Sa w di m la bòs la, sa vle di men kounya sa n ap fè tout bagay sou kontwòl? Bagay sou kontwòl menn. M sot kwaze avè yo nan kafou pi ba a la, misye kanpe ap pale a sèl la menn. M te fè w vin kote m nan avè w la, m te mande w èd la ou pa t ban mwen l. Epi annapre, on jou apre, epi nèg yo vin antre lakay mwen, yo fè tèt madanm mwen. Ou tande sa m di w la? Sa vle di kounye a m pa bezwen ankenn kote pou m rete. Kote solèy la kouche a, mwen m tou. Men sa k pase menm chèf la, pa gen zam sou ou sa fò? Lè m pase men nan senti m frè, m pa wè zam mwen non menn. Se bagay si nèg te kwaze avè m yo ouvè bal sou mwen m pa t ap gen tan menm pou m fè youn non. Bon papi, kòman fè chak lè w bezwen m se lè w ban m randevou? Epi li menm vin lap jwenn li do touni. Wop wop bebe, ou vin lè w jwenn mwen do touni, nenpòt lè w vin la wap jwenn mwen nan yon fason. Paske wè la, la e kay nou li ye cheri. Nou pa gen lòt kote pou nou ale cheri. Wè e la sèlman nou konnen ki an, wè la, nou konnen la an sekirite, la nèg yo pa ka vin jwenn nou kote nou ye la vre. E sak fè e la m toujou baze, e sèl la m ka. Si w wè n fon ti soti deyò a, apre sa m tou antre la byen rapid. Sa vle di e pa fòt nou cheri. Yo, chèf la fò pa fè erè sa chèf la monchè. Ou konprann mwen sa fè rive m premye fwa mwen viv yon bagay konsa men premye fwa mwen viv yon bagay konsa m tèlman sezi m kouri menm. Wa dwe ap sòti san zam chèf la. Yo sòti chèf la ou pa menm mete m deyò menm chèf la gade kouman w al rankontre a nèg ou pa menm gen zam sou ou. Kote m ta prale a m pa t vle deranje w paske w te kouche m panse w t ap dòmi m just di ban m al regle sa pou kò m men lè m rive nan kafou a lè m gade m wè misye kanpe ap pale a sèl la menm. Wi, jodi a mwen kontre avèk Benchi. Talè poko. A kiyès ou rankontre? Benchi! E kounya w kòmanse travay? Non, e ba, ba, enfòmasyon sa yo enpòtan pou nou cheri. Pale non, di sa w ap di, di, di tout sa w Mwen rankontre a Benchi. Pandan l ap antre nan yon kay. Pandan l ap antre nan yon kay m wè l. M etone. Paske m panse m pa t konn si e la l te rete. Kounya la. Men èske talè, talè poko. Èske moun ou wè nou bo nan foto yo, èske ou wè misye menm? Benchi menm. Benchi. Benchi, Benchi menm. Misye nwa. Wi. Misye yon ti jan. Yon ti jan mens. M di w e li menm menm, e li menm menm. Èske wè misye ap antre nou bèl kay, nou gwo kay, bèl kay. Non gwo kay m wè l ap antre. Kounya e sa m te di w n ap mete plan a egzekisyon men n ap leve sè misye a epi pou n ka fini a tout bagay. Men kounya e prepare pou n tou al pran manzè la chèf la. Chalè non. Men jan w pale a la chèf la e tou bagay tou al soti a met kontwòl li. Men sa w di a menn pa gen chita sou li non e tou leve n al jere tout bagay yon fwa li la. Ok ok m pral esplike nou misye byen. Eske misye wè misye gen gran pafouki? Wi li. E misye chòv, misye yon ti jan chòv. Èske nou di yo èske w wè figi l kòmanse la? La l kòmanse menm. Epi vwa l la sanble yon machin ki antre la. Men misye nou la, misye nou la. Se pou di m, se pou di m figi l kòmanse la e misye. Ann sispann trip la, ann sispann trip la, ok. Ok wi. Konn kisa w pral fè pou mwen la? Konn kisa w pral fè pou mwen la? Wè bò lakay mwen misye a, misye pral bay misye baz la. Pase la. Wè mezi ti rad ou konnen ki pi sexy yo. Rad ou pi bèl yo. Bout pantalon m pwale, bout pantalon cheri. Epi fò pa fè anyen pou misye sispèk ou m di w sa deja cheri. Ni ou tou bebe. Ou wè misye yon lòt ti vakabon, yon ti grimèl. E fanm krèy mwen ye wi bebe, e mwen ki pou ta ba w teknik sa yo wi. Antouka cheri, misye gon lòt ti grimèl avè l, fò n veye misye. Ay, depi sou jan m wè misye bagay, misye ka fè vin sispèk nou epi tou. Ah, misye pa ka sispèk mwen mwen menm, m ap pase nan kwen nèt pou l pa sispèk mwen. Antouka cheri, bon travay cheri. Ou kòmanse ap byen travay la. Wè nan moman. Bon, nan 2, 3 semèn nan ap gentan jwenn li rezoud nèt. Deja di sa deja bay. Kite misye kraze w non. Ah, misye pa, m pap kite l kraze m cheri, m pap kite l. Chak moun sansib. M pap kite l kraze m. Ou wè olye l ta kraze m, m ta pito mennen 3 fanm ba li fè l fè kren ansanm avè l. M konnen w kapab. Ak level. Ou gen level pou sa. Men ou menm cheri, ti grimèl la, m pa bezwen pè paske ti grimèl la pap fè anyen. Non, m pa nan ti grimèl. Anbyen cheri, sa n ap fè n prale wi. A ki bò? Paske m pa ka lakay mwen. Yo menm yo prale. Ti bagay kraze sa cheri, lage m tande.